Bann sa k te pase m la non? Poukisa m te oblije al di Fabio bagay sa la? Kyèt. Ou wè lavi sa, lavi a gen revè wi. Ou wè si toutfwa m te kenbe timoun nan tout sa pa t ap rive m. Kounya la menm m pa menm ka fè pitit menm, m met espwa m sou pitit moun. Se vre m te jèn, m te lekòl, men aprè pitit la m te ka toujou al lekòl pito m te reziye m te fè pitit lan. Rezon k fè m rele w la se ke pou m ka di w m pa deside tounen al kote Stéphanie ankò pou m pale avè l la. Ok. Desizyon m kounye a se pou m tounen Jakmèl. Pou m al kreye biznis mwen, pou m al ouvri yon biznis. Ou konprann? Avèk kòb m gen sou kanè a. Men, m ta renmen w al ansanm avè m. Wi, jan m di w la menn. Epi tou pa bliye menn, maryaj lòt semèn frè. Maryaj Yanick la menn, sa vle di mwen t parenn menn. Ou k parenn? Epi kiyès ki parenn menn? Sa m di w la. Apa tèt ou ye? Ou pa m se pou semèn. Ou parenn? Ou wè baz. Depi se moun ki nan legliz la, kòmanse sou ou menm, fini sou tout. M ap vin fizye nou tout anndan legliz la. M ap kraze maryaj la. Bann trèt. Alo. Alo kouz. Kouz ou sitèlman manke m la. Franchman si w te la m pa t ap pèdi. Ou te jwenn mesaj mwen an? Wi mwen li mesaj la kouz. Epi mwen gentan aji rapid vit. Se kòmsi m te la. Men fanm nan fanm. Dayè, mwen angaje yon moun, w ap mete ni malizèl vèt ou atè, ni bòs wiwi w la atè. P ap gen maryaj k ap fèt. Moun mwen ap debake kay Fara, l ap pran replikan, epi rès moun sa w vle l fè a, l ap fè l. Kisa? Eben, ou gentan jwenn kote a? Wi se kay Fara yo ye. Vwala! E kounya k pral gen zen kouzin. Poze w kouz, ras nou pa konn pèdi batay. Maryaj sa pap fèt. M ye an, kòmsi pou eseye konprann sa m pral di. Men kòman m pral fè mete m nan pozisyon pou ou pa ka fè pitit men. Men Fabio se youn nan rezon k fè m t ap eseye pou m pran pitit Yanick la ansanm avè w wi. Men lè m reyalize twòp tan Fabio pou m pran yon timoun, Kòmsi pou mete Yanick yon kote pou m tann timoun nan e vant Yanick poko menm soti menm. Epi tou Fabio e Yanick e fi m ye e fi m ye tou. Doulè yon fanm se pou tout fanm, m pa ka kòmsi ap oblije ap fè fanm parèy mwen mal, m pa wè pou ki rezon. Te gentan konn sa deja wi. Ah ah gen bagay ou poko janm konn, ou pa konnen menm. Èske ou konnen ou menm avèk Mali pap travay pou Stéphanie ankò? Pap travay? Kiyès? Sa pa ka fèt machè. Oh oh, bon m di w ap pale. Sa e pawòl ou vin chache nan bouch mwen? On pawòl m vin chache? Kote w jwenn a bagay sa w di an? Ok, si w ap travay pou Stéphanie, èske w te konn gwo gwo bout tifi kouzin Stéphanie an? Wi, m konn kouzin nan, li pa isi ankò. Sa k pase? Ebyen tifi sa angaje yon moun pou l al tiye Yanick avèk Replikan kay Fara. Ou pa t konn sa? Non, bagay tiye a m pa t konnen l, men m konn kote Fara rete an. Donk, m oblije kenbe Enben yo sekrè a. angaje yon moun pou y al tiye Yanick avèk Replikan. E pa cho non, m te voye w t al bay Fabio. M di w konsa pou w al regle yon bagay ansanm avèk Fabio, ou te gentan rantre nan maryaj ansanm avè l. Lè m fin di m te sa, m te tou chanje nèt. Depi nan kòmansman. Ou menm ou pa t ap chanje. Kounya la, ou bezwen Fabio al kraze maryaj moun yo? Bagay sa a menm. Ah non de wi, nou anraje monchè. Donk, m gon nouvèl m pa t gentan ba ou. M pa konn kijan ke ou pral pran, ou pral pran sa. Men m santi ke l p ap fè w plezi pase. Ah men lage l. M gentan nan mal, nan mal nèt wi. Lage l wi. Manzè te gen dwa sinyati sou kanè e ou wè kiyès m ap di w wi? Santos! Manzè moute sou kanè a menm e depanse tout kòb la nèt. Epi, pou le pire, manzè fè m manje nan kòb la. Sa w di m la? Sa vle di tout kòb Stéphanie t ap chita bay moun travay pou li an, se te kòb Santos li te ye? Kòb Santos. Manzè yon bòs dèyè katedral li ye menm. Manzè pa t vrè bòs vre. Sa vle di la, manje nan lajan Santos la tou? Ok. Desann pi ba machin blan an. W ap wè yon baryè ki an jan wouj. Pi ba pye kokoye a. Desann toujou. Ok, sa se dezyèm antre kay la. Ok, ou wè l kounya? M wè l frajil. M wè l, m wè l, m wè l ap soti. Jodi an, mennaj mwen mande m pou m mennen l sòti. E m pa gen anpil kòb nan pòch mwen. Sa w konnen m fè? Mwen mennen l nan jedi boukannen. Jedi boukannen se nan Stècha Hotel. Chak jedi, bò pisin nan. Depi l fè 6 è PM, nou start. Mennen timoun yo vin manje pwason ak vyann boukannen. Mennen zanmi w, mennaj ou, mennen besti a, kouzin ou. Mwen t ap bliye di n sa, chak jedi nou gen pèfòmans live avèk T-Sax and Friends. DJ Dola, Sikatris, High Level, se mizik nèt ale. Chak jedi, vin boukannen avèk nou!